sa k fè m ap reflechi. Tout sa w wè ouswa w tande sou Ayiti se bagay negatif. Ayiti, se tankou batman kè mond lan. Yon gwo nolstaji lè w ap gade k anpil talan nan peyi n. Mizisyen, aktè, doktè, enjenyè elatriye kite lakay al viv aletranje. Non. Maximilien sa depi se manje, misye konn move defo wi li menm. Se pou a cheri tande, tande, tande. Maximilien konsa misye pa pran, m pa tal nan krèy lakay Cassandra vre. Ki bagay wap di la? Ok, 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 map rele w, map rele w. Se gwo move defo wi. Bon m renmen tou. Si Ok, ok. Maximilien Ak genyen frè m. Gade, ban m di w bagay. E pou al di Sephora konsa, m t al nan krèk ou Cassandra. Ou di sa menm? Enben ok, Breman. M pral di w yon bagay, tou mache a lamò ande. Kote m jwenn m ap kraze w. Enben ok, Maximilien. Sou la baz. Bon, mwen te voye 2 Mercedes anba la menm. Ah, ok, ok. Ok. Wi, Mercedes yo pou nou al vire men. Ou konprann? Se pou nou ka vire men, ou konprann? Yeah, Caleb. E jan w wè m di w la men. Ok. Ya, kay la e 5 plant m ap fè l men. Kay la fini, baz. Ok. Pa gen pwoblèm. Non, mwen lè m antre Ayiti menm, se yon bòs n a pral vire nèt, baz. Ou konprann? Ah, ok, ok. M konprann sa w di a, m konprann. Enben ok, ou konnen pawòl moun pa ka fini, baz. Enben ok. Dakò, baz. Yeah. Oh. Pa mesye Don ki chita la, ya misye ap dòmi mesye. Se mal kot misye menm. Maten an m leve solèy ap klere. Bò kot bèl lanmè k ap monte. Tanbou peyi an m k ap gwonde. Tout bèl fi ap danse. Nèg kanpe l ap gade. Chita sou plaj la konnya kè m poze. E se Don? Oh, sa k ap fèt la menn? E ou ap dòmi menn? Sa k pase? Pwoblèm rezo. Sa gen la? Nèg poze. Eben, nou poze nou menn. Ba w moun nan. Eben, ou konnen, jodi wikenn li ye. Jodi wikenn li ye. Fò nou pran pwòp nou menn. Kòman, kòman bagay ye la menn? Nèg poze. Don sa k gen la menn? On nèg poze, m ba w menm non, sa regle. Men nou poze nou m wap dòmi menn. Ah, mwen tap panse a ou menm la, men ou konnen nèg gen moun Ayiti. Nèg poze. Fokis sou ap veye a ou konprann. M wap dòmi menn, bon sa k pase w menn? Monchè, nèg konnen, lè nèg ap panse jan Ayiti te ye, ou konprann. Ti bagay Ayiti. Sa bon nostalji. Yeah. Nou oblije fokis a lavni peyi a, ou konnen ti jèn kite peyi nou, epi bon, ou konn Maximilien? Mwen konèt misye, men. Sa w konn misye fè la, bon? Misye rele Sephora, misye di Sephora konsa l pran nòt fè. Ou pa nèg pou sa, monchè. Mwen m pap diskite pou nèg non, men ou pa nèg pou sa. Brezo, men jan m di w la, se yon te pou m met nan bouch e Maxime. Se misye pale anpil, ebyen m ap bay dezòd nan kominote a, ou konprann. Jan m di w la, ou sonje dènyèman lè m te nan baz anba a? Ok. Wè sa misye te fè? Misye mache di tout bagay m t ap fè. Sa pa bon, sa pa bon, sa pa rele gason mesye. Mèt Brezo, jan m di w la, si leta peyi m te gen panse, yo ta tounen tradisyon bak, yo ta manyen panse menm Ayisyen tou, si n gen konsyans, yo ta manyen e jere sanwont lan. Yeah, m konprann sa. Mwen m gen machin mwen anba, men m gen 2 Mercedes anba a. Se vre. M gen kay mwen anba. Mèt Brezo li menm, antanke yon sitwayen ameriken, toujou la chak jou pou l ap bay donn konsèy. Antanke yon sitwayen ki antre Lèzetazini depi an lane 2000, toujou ap remoute moral Don pou di l pa dekouraje, ke l ap wè Ayiti yon jou. Kanta pou Don li menm, ka pa l la diferan. Tristès nan kè l avèk chagren vin transfòme an nostalji. Mèt Brezo li menm ki se vwazen Don nan, ki gen anpil byen Ayiti e sitwayen ameriken, pwomèt Don l ap ede l jwenn papye nan lakou Amerika. Ou p ap janm al Ayiti. So, se nou menm dyaspora ki pou fè yon jan pou n avanse, ou konprann? Paske destinasyon peyi a, Mèt Brezo, jan m di la, l ap rive lwen e m ap wè chanjman Ayiti. Sa se kach sa ye. Yeah. Sa ye anpil wi Don. Mèt Brezo bay non. M kontan ou gen mwayen pase m. Gen bèl bagay anba yo pou mèt anba. So. Bon, konn. Men Don pa dwe twò ap panse non baz. Bon, sa mwen fè pou peyi m, m oblije panse avè l. Ou pa dwe kite strès lavi a pote w ale men pase bay yo ou poko bay yo deja. Bon. Ebyen m pap ka rete non baz. Ebyen, bon Brezo. Ebyen, respè. Te kontan wè w wi. Mwen pwoblèm. Jere sa, n ap wè. Dakò, dakò, dakò. Respè. Ok mèt Brezo. Yeah. Alò ki mèt Brezo sa. Oh, apa dlo a pa mache. Fè m rele baby m. Son bagay ki pou li menm pa gen dlo. Alo baby. Alo cheri. Kote w ye la? Ya m deyò a wi, m tap fon ti mache la paske m wè l fon bon deyò a la, m tap fon ti mache. Sak pase? Wè, m te rele w pou m te di w ke yon bagay m ta pral fè ki te pou ou, bon lè m gade m wè dlo nan senk la pa mache. Oh shit. Tout lòt pati yo mache, sèl dlo nan senk la ki pa Ya, sèl senk la wi paske m fèk sot benyen la, bon m wè li te mache, alò lè m vin nan senk la pou m fè yon bagay ki te pou ou, m wè pa gen dlo. Ebyen pa gen pwoblèm non, e sa m pral fè m pral rele konpayi a pou vin teke sa ok. Ben, fè pridan wi chèf. Paske w te di moun nan lari, fè pridan. Just yon ti mache m ap fè ok, pa enkyete w. Mari w pa fè dezòd, ok? Ben ok. Alright. Ok. Alright. Love you. Hello girl, reponn mwen souple nan je m ou tèlman bèl. M gentan wè m sou kabann avè w ban mwen longè w. Bonswa madam. Bonswa. Mwen resevwa yon apèl mwen vin rejwenn dlo kap koule nan kwizin mwen. Oh, vrèman? M te rele mari m nan vrèman, li te di m tap vin. Pwoblèm nan ye? Paske m tcheke m pa jwenn dlo. Ah ok, m pral tcheke sa kounya la. M ka, m ka. Wi, se travay ou kapab wi. Ok, pa gen pwoblèm. An pasan, ou pa pran anyen? Please, ou ka banm yon bidon dlo? Ok. Eskize m wi pou kesyon an. Se yon Ayisyèn ki janti konsa? Wi, byen si. Ki kote w soti Ayiti a? Ah, mwen menm se moun Okap. Ah, moun Okap! Lakay anm. M konnen sa, e bon moun nou ye. Ap deranje w sou bann non? Ah, sa pa twò enpòtan. Jis vin fè travay ou. Ok. Wi madam, m panse tout bagay ok pou mwen wi, pa t. Ok, mèsi. Ok, mèsi. Ok, pa pwoblèm. Byen kontan wè w tou. Mwen menm tou, mèsi pou sèvis la. Limyè wouj. Limyè wouj. Nou pa kanpe. Men djaz la, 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 men djaz la. Baby, men ban m ti. Wi cheri, se manje m ba ou. Pa di nan telefòn konsa. Oh, pa yon moun k ap pale bebe. Mèsi. Baby, prete m telefòn ou fon kalkil. Yon kalkil ou bezwen fè se nan telefòn mwen an pou fè l? Ah cheri, m pa pral fè anyen nan telefòn ou, jis yon kalkil m bezwen fè. Yon kalkil? Yeah. Ok. Thank you. Baby, kiyès Fabiola sa? Fabiola? Yeah. An depi w wè sa, kèk tirè X. Kòman tirè X la? Epi yon kalkil ou t ap fè? Yeah, men m tonbe sou mesaj la. Non, m pa kwè nan kalkil la gen Fabiola ladan l. M kwè l gen plis. Men cheri, kòman tirè X la? M serye. Men s on kalkil ou t ap fè w te di m. M pa kwè nan kalkil la gen Fabiola. M kwè l gen mwens, gen plis, eksetera. Men kisa Fabiola vin chèche nan kalkil? No. M ap fè kalkil la, pandan m ap fè kalkil la, m wè mesaj lan moute, epi m di fò m poze kesyon kiyès ki Fabiola? Ban m di w yon bagay bebe. Mwen se mari w. Yes. M alèz avè w. Keseswa sa w bezwen an, pale avè m dirèk. Pa pase sou kote m. Sa p ap rezoud oken pwoblèm. M se mari w. Keseswa sa w bezwen tcheke a, ou pa konprann, mande m. Fabiola se yon zanmi nan travay mwen. Tcheke mesaj la pou w wè si gen yon bagay dwòl ladan l. Oke? Se pa pou anyen m di w sa. Jis m konnen nou alèz. Mesaj la monte m te jis bezwen konnen kiyès ki t Fabiola. Men ou di m se yon kòlèg travay. It's ok. Kisa w ap bwè? Ah, ou gentan gate sanm wi cheri. Menm sou manje a m pa ye ankò. Ah baby, m pa di w sa pou fache non. M te jis bezwen konn kiyès ki Fabiola cheri. Ya, ok, men m se mari w. Fon chwa pou mwen cheri. Ou mèt fon chwa. Ben ok baby. Cheri vin jwenn mari w. Cheri pa enkyete w ok. Mari w se pou ou. Pa gen anyen ki ka fè m pataje w ok. Men se pou ou. Ye Don sa gen la menm. Pou nou la nèg koze. Tande vwa tris wi wapa. Yow kite fanm America baw pwoblèm non nèg. Non non se Ayiti ou konn bagay yo. Gen de bon nouvèl pou w la papa. Bon bagay, bon bagay monchè ou konnen m pa ka ba w vye nouvèl menn. Enben met prezan met nan lavi m. Sak gen, sak pase. Konnen se Sephora ak tout bagay la. Ah ok ok. Enben ou konnen bagay yo menn m tap ede w tcheke bagay rezidans la menn. M al gad nan bwat mèl la la, m konnen sou adrès mwen te voye tout bagay yo, m t al gade nan bwat mèl la m wè bagay yo a papa. Sa w di m la? Vin tcheke l lakay la. Ok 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 pa gen pwoblèm m ap vini. Ah non m kontan pou ou papa. Ya rezidans ou tonbe la menn. Yeah wè yè m te rele yon kouzin mwen la menn. Ou di m gen yon nouvo prezidan k ap moute palè a la. Gen moun Ayiti menn kounye a w pral w fè yon parèt lòt bò a kanmenm. Mwen m gen m fè yon parèt la tou. Enben ok ok. M byen kontan sa pou ou baz. Felisitasyon. Peyi sa depi w gen rezidans tout bagay nòmal. Ah ok. Monchè mèt Bwezo, mèsi anpil wi. Yeah, jan w wè m di w la tout bagay ok men. Men ok, nou pa gen pwoblèm non, men nou konnen nou pa ka pale plis, gen lòt bagay m ap regle. M ap pase pran rezidans la lakay la men. Dakò? Leve nan yon sèk fème, se te toujou konfinman. Foutbòl, lekòl, se te toujou konpliman. An, ey, te wè lavi a lon tèm. Tout ti zanmi ki te leve avè m te panse n t ap wè swasantèn. M leve Dèlma 2, m kòmanse ap swiv fason lavi jèn pase. E pa de ti jèn, e pa de granmoun, chak jou devan m ki tonbe. Te chaje alye, loubi Djousepe, m pa kwè m ap janm bliye n. M p ap fè omaj, men m pa ka bliye ki valè bèl nanm kale. An. Dwòl de pakou, chak jou s on mò nan kafou. Sa k pa mouri oubyen ki kokobe, genyen ki fou toupatou. An, bagay yo te mal, yeah. Hello, bonswa. Bradley Bradley frè m, se Bradley? Yeah, Bradley. Se kiyès? Se kiyès silvouplè? Ah Don Don Don. Don. Non, m pa twò wè kiyès non. Don monchè, nou te lekòl nan Kanado a anba ansanm. Ou sonje? Don, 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 Kanado, yeah! M raple m te gon zanmi m ki te lekòl Kanado avè m ki rele Don. Bon, bagay lontan. Alèz monchè. Yo, gade kote m vin kwaze misye. Ah, bagay lontan wi. Ye, jan m di w lan menn, m raple m yon don, men lè m te lekòl, ye, Kanada vre. Bon, sa fè lontan, bro. Fè lontan vre wi. Ou chonje n te nan chanpyona ansanm? Ye, nou te nan chanpyona ansanm men. Anben wi, deja, si bon nimewo m, bro. Sway G, man. M di kèt, sa pa kapab Bradley, men. Oh, ou te renmn Sway G? Yeah, ou konn Davido. Epi Mister V pase m nimewo a. Ou mande Wally nimewo m menn. Yo bro, yo, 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 pa pale men, ou fè m kontan wi menn. Yo kote w ye menn, kote w ye, kote w ye, pa avè m menn. Depi lè m kite Delma menn, mwen te antre TL menn. W Atlanta? Yeah Bradley. Non men, ou pa lwen bro, paske m Alpharetta menn. On distans de 30 minit, 25 minit menn. Yo DJ, you know what? Ann fon jan rankontre tande papa. Enben, fò n kwaze Bradley menn, fò n kwaze. Ye DJ, nou gen bagay pou n pale menn. Gen nostalji menn. Yo, jan nou konn ap fonksyone Kanada ansanm menn, yo. Ah, nostalji menn, nostalji. Yo, yo, pataje lokalizasyon an non. M ap vin sou ou kounya. Enben ok Bradley, san pwoblèm menn. Ok baz mwen. M ap vini bro. Ok frè m. Alright. Depi Ayiti mesye. Yo! Nostalji. E yo, m kontan wè w wi menn, gade Bro, pa pase m menn. Bradley menn. Don, nou gen lontan pa wè menn. Yo, sa w regle menn, di m. Bro, e nou poze menn, nou poze jan w wè nou la menn, nou poze ou konprann. Yeah. Men DJ, kòman w fè tonbe sou Instagram mwen wè. Sou Instagram, e ou fè yon bèl pòs menn. Ou fè yon pòs sou Instagram menn, pòs la menn parèt rèd anpil menn. Yo, m kontan menn, bagay yo. Sonje lè n konn jwe anba menn. Egzakteman mwen, m sonje tout ti bagay mwen, chanpyona, tout bagay. Alèz menn. Pou tout moun DG menn, pou tout moun bro. Yeah menn. Men ou menm ki jan de strès konsa w ap travèse menn? Ay chak moun gen strès pa yo. Yeah, bon. M gon kouzin mwen ki desede menn, Ayiti la menn. Yeah. Epi m gen Sephora tou menn ki kite m, ou konprann. Nan menm moman an? Wi menn. Ou te konn Sephora. M te konn Sephora, ex ou? Yeah, ou te sonje Sephora ti moun. Ou te tounen avè l ankò oswa m te avè w te kite avè l? Monchè, e, bagay kriminèl nèt. Bon, dabò menn yo, kondoleyans menn. Ou konprann menn paske yo, pèdi pwòch ou, ou konprann, mete w nan yon eta kòmsi. Ki konsa menn, ou konprann epi mennaj ou kite w ankò menn, m santi m konn sa w ap sibi, sitou peyi sa tristès bro. Yeah, yeah. Ou konprann men DG, fè m konfyans menn. Ou pral retounen jwenn ak jenès ou menn. Of course. Ou ap wè jan nou ap viv Ayiti? Yeah. Anben DG, Etienne nan men nou. Fè m konfyans. Èske w prè DG? Oh, alèz mwen wè. Nou gen bagay ki pral fèt la. Oh DG, fè m konfyans monchè. Bradley, m kontan. Atè a mwen menm, DG. Ou pral manage atè a. Sa w di m la Bradley? Oh, fè m konfyans mwen. Atè a nan men nou DG. Nou pral manage, fè m konfyans. Anben, let's get it sa m fè. Bro. Let's get it. Tèt frèt, tèt frèt. Let's get it Bradley. Tèt frèt bro. Ann ale. Pa gen crush, pa gen bestie. Mwen, sèl zanmi l. On sèl madanm, on sèl mari. M ap anbeli l. Pa gen crush, pa gen bestie. Mwen, sèl zanmi l. On sèl madanm, on sèl mari. M ap viv pou on fanm ki ini. E pa sèlman pou fizik. Kenbe konsèy ou tanpri. Sa fè on moman m tonbe pou li..